Ayiti se yon peyi, chak jou tande yon pawòl k ap pale. Ann gade sa ki di la, 8 moun mouri nan prizon Ayiti akoz pa gen manje, pa gen dlo. Mezanmi, se tèt chaje, tèt chaje. Bon, sa pase Kwadèboukè. Kwadèboukè, se yon responsab ayisyen deklare jedi ke omwen 8 prizonye mouri nan yon prizon ki gen twòp moun ladan, kote pa gen manje depi 2 mwa. Sa son wont. Chif sa a vin ajoute sou plizyè douzèn lanmò yo anrejistre ane sa a nan moman enstitisyon Ayiti yo ap efondre. Grangou ak gwo chalè kontribye a lanmò prizonye yo nan vil Okay, nan sidwès Ayiti, daprè Ronald Richemond, komisè gouvènman an, li di gen 833 prizonye nan prizon sa a. Bon, komisè a mande nenpòt ki moun ki ka ede vin fè sa, paske prizonye yo nan bezwen, se terib. Ebyen, kisa Konsèy Sekirite Nasyonzini pibliye? Ebyen, yo pibliye yon rapò semèn pase a ki di gen 54 prizonye, 54 prizonye ki mouri ak malnitrisyon ann Ayiti, e ant mwa janvye ak mwa avril la. Ebyen, enstitisyon sa li menm, li lanse yon apèl bay gouvènman ayisyen an pou l pran mezi ki nesesè pou jwenn solisyon dirab pou founi manje, dlo ak medikaman bay prizonye yo. Franchman, peyi nou gen pwoblèm. Bon, epi sistèm prizon sa ki sichaje a, se yon gwo pwoblèm. Otorite yo di Leta pa gen lajan ase e pwoblèm nan vin pi grav pandan mwa ki pase yo. Yo di se sa ki lakoz malnitrisyon sevè a epi lanmò prizonye yo.